Fout. Mache. Let's go, let's go, let's go. Mache ban mwen. Mache, mache, mache. Mache. Me wotè w, me gwosè fal ou. Mache, mache. De ce côté, de ce côté. M ap enstwi w pou pa pale twò de kreyòl. M ap enstwi w. De ce côté. Ann ale. La m ap fè mwen menm. Mache, mache. Mache, mache ban mwen. Mache fout Jimmy. Mache. Jimmy! Viens, viens me trouver. Jimmy, je te parle. Men wotè w, men gwosè fal ou. Mache. Manje. Fò mache pou al mache ban mwen. Tu m'attends. J'ai dit que tu m'attends. Tu es mon chien. Viens me trouver de ce côté. Men gwosè bout vant ou tankou ti kochon k bwè dlo manyòk. Mache de ce côté. Jimmy, de ce côté. Jimmy, de ce côté. Se mwen ki chyen, se mwen ki mete kòd nan kou w, se mwen ki kòmande w, mache. Devan. Oh, tu es en train de faire pipi? D'accord. Men wotè l, men gwosè fal li. Qu'est-ce que ça veut dire? Allons, allons. Tu vas te promener. Mache pou al kase fal sa. Ou pran m nan dayèt. De ce côté, de ce côté. Allez-y, allez. Allez. Mache, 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 Jimmy. Mache fè vit, talè m pral nan Denise. Kalite kach li k ap tonbe dwat sa yo. Mache! Viens, viens me trouver. Viens me trouver, Jimmy. Viens me trouver. E gwosè fal ou, ou kout ou gwo. Fal ou gwo. Tankou ti kochon k bwè dlo manyòk. Mache. Ale, ann ale. Pou siti a pa vin pran nan men m. Mache. Mache, mache, mache. Mache, ou nan tout raje w ap foure bouch ou. Sese de, ou pa yon trivayè, mache. Mwen k ap kòmande w cheri. E mwen k ap fout kòmande w. E mwen k ap kòmande w. E mwen k gen lich la nan kou m. Kote m mennen w se la w ale. Mache, fò mache ban mwen. Men gwosè fal ou. Ou wè m nan dayèt? Tu vois pas que je suis dans la diète? Mache, mache ban mwen. Le tour du quartier. Pendant 6 fois. Allons, allons. Fò kase fal la. Ou kout epi ou pa vle kase fal ou. Li kout, li gen gwo vant. Alors c'est la raison pour laquelle que le soir lè Gloria pa la, se yon chyen ki pale fransè epi ki gon paspò ameriken. M pa twò pale kreyòl avè l paske m pa vle l gate pou l pa sanble yon rat pa kaka. Pourquoi tu tournes de ce côté? Pourquoi tu tournes comme ça? Qu'est-ce qui te prend? Qu'est-ce qui te prend? Qu'est-ce qui te prend, Jimmy? Qu'est-ce qui te prend? Allons. Men mwen, m ap mache ansanm avèk Jimmy. Jimmy! Se mwen ki bòs la. Ok? Se mwen ki bòs la. Viens de ce côté. De ce côté, j'ai dit. Par ici. Espèce de merde. Espèce de merde. De ce côté. Voilà. Comme ça. Ou anpil. Tu es un shorty. Epi lè fini vant ou gwo. Mache, mache. Un yonyon. Allez, allez, allez-y. Allez, allez. Qu'est-ce que tu es en train de faire? Tu manges quelque chose? Tu es en train de faire pipi? E nan tout lari a pou pipi? Timoun mennen Jimmy fè ti mache nan katye a. Paske fò l sòti. M bezwen l desann. Mwen gon konpayi k ap vin benyen li pou mwen. Konpayi k ap vin benyen li. M ap salye 2000 moun anba live la. M ap salye tout marenn ak parenn Jimmy yo. Byen ke li fon ti fwa. Li fi fwa men. Non, tu ne vas pas me tirer comme ça. Alò, byen ke l fè on ti jan frèt, men m t oblije soti avè l, paske lè l gwo konsa l kout, men longè vant li. Li pa fè spò, li p ap bon. E fò m mennen l lakay doktè pou yo pa wè si l, paske m pa vle yo panse ke l genyen, ke l fè patchòkò. Ann ale! Ok, vwala. Paske m ba l bon manje. M ba l, ou p ap tire m, se mwen ki bòs ou. Se pou w fin fè wonn nan, paske se 3 wonn. Men gwosè fal ou, men wotè w. Chyen an pa pale twòp kreyòl, li pa pale kreyòl. Si yon moun pa ka pale fransè, si dyòl ou pa ka vire tankou dyòl pa m nan, si l gen. Se byen domaj paske menm chyen lakay mwen se fransè l pale. Chyen mouye, se mwen ki dirije w. Mache, mache. Se mwen ki gen kòd la. Mennen chyen an. M sot mennen chyen an fè ti mache. Epi m kite l deyò a la pou l repoze li. Apre sa pou m antre l nan efijennsi a pou l al dòmi. Si l bezwen fè pipi, si l bezwen fè kèlkeswa sa l bezwen fè a, il a le droit de le faire par derrière. Epi m ap voye dlo. Ban m rele Denise paske m bezwen konnen sa k ap fèt ansanm avèk mouvman sa. Paske Denise tèlman okipe ap mete moun nan gwoup, e moun yo gen rezon, m dakò avè yo. Alo? Chemen lajan pa gen pikan. Nan magazen an m fèk ap antre la. M t al kouri avèk chyen an. M t al mache avèk chyen an. Eskize m paske lang mwen ti jan lou. Konnen lè m ap chyen se fransè l pale. M t al Ou konnen mwen menm pa pale fransè cheri. M t al kouri, m t al kouri avèk ti chyen. Konsa wi sa k gen la Natacha Lafontant? Sa k pase? Chyen an m t al kouri avè l. Ah chyen an ti jan fat vre men gwosè bout vant li vre w fè l mache vre. Wi, m fè l mache. Paske m pa vle pou. Kilè w ap mennen chyen an vin jwenn avèk chen pa m nan lakay la pou yo jwe? Se yon ti gason m genyen, m pa vle moun mete l nan lavi. J'ai un garçon, chérie. On ti gason w genyen? Wi, yon gason. Ebyen pa m nan se yon gason m ye tou wi. Ah bon, ya gade sa k alamòd nan Facebook la kounye a. M on ti jan pè. Non, ya ti peu mèt. Sèl bagay pa m nan li menm, ou p ap jwenn bagay konkonnen an nan machin li non. Vagabonde que vous êtes. Chyen m nan poko nan bagay sa yo. M live. Ou live? M live chérie, m live. M live, m sot kondwi. M sot kondwi. Ou t ap gade live la? M sot mennen chyen an sòti, m t al fè l fè lawonn. Li ret nan kay la twòp ap pran isi, m pa vle l rete twò gwo pou bout vant li men gwosè, tu vois. M vle pou l relax, pou l sexy, pou m ka pòte li. Se sa m te vle. M te vle. Mwen pa mache a pa m nan, e mari m li mache avè l. M mache a pa m nan, se mwen ki mache a pa m nan paske ou konnen m te gwo anpil, m ap desann paske m pa vle l rete. Li menm li kout anpil. Li kout men gwosè vant li. M wè chen w lan l gwo anpil vre wi. Ban m montre w. Je vais tourner. Je vais te montrer, pitit. Men gwosè bout vant li, men wotè l. Pourquoi tu ris? Poukisa w ap ri a? Li kout epi. You're so funny. Aya, mèsi. Li. Oh, moun ki pa konn Natacha, mesye, rele m mande m tande. Monchè. A sa e moun ki ka fè moun. W ap kriye w bezwen pou m karese w. Ou gwosi, se pou w manje, bois un peu d'eau. Drink some water. Drink some water. Drink some water. Drink some water. I want you to drink some water, I said. Drink some water. Go ahead, drink some water. Drink some water. I said drink some water. Sa, sa k ba ou? Hein? Kote w jwenn li? Chyen an, achte m achte l. Nan pet store. Gwo bout chyen fat konsa nan men mèt li? 3 mwa. M te bon moun pou ba l manje pou mwen, moun nan fè bout vant li sèlman ki gwo. Ki dat de nesans chyen an pa jwe boul la? Men, drink some water. Drink some water! Men l ap gade m avèk figi l pou m karese l. Drink some water, baby. Drink some water. Ok, go ahead. Drink some water, papi. Very good. Very good. Chyen se yon chyen prive li ye, cheri, men pafwa ou konnen. Chyen an pa chyen prive. Se yon atis li ye. Si chyen an te chyen prive, li pa t ap nan Facebook kounya. Chyen an gentan atis. Se sa menm, paske manman l se atis. Se sa m wè wi. Li rele Jimmy Bourdeau. Li gen 16, Jimmy Bourdeau. Li gen 16 marenn, 16 parenn. Jimmy Bourdeau l rele? Wi. Si enben se pitit Donald Chen an. Enben Donald ki papa l. Akoz m gen sign. M kwè gon fwa ki rele Jimmy. Kote Jimmy li vini li pa vini kote Jimmy pa vini non li menm ki di m bay non an. Ya gon fwa ki rele Jimmy. Jimmy tèlman renmen chyen. M ap mande l ki non m bay chyen an li di m rele l Jimmy. You know Jimmy, Jimmy love dog so much. Li wouso tou. Gwaso pa t ap di rele l Jimmy. Enben, Donald ap kontan wi pou l tande chyen an siyen Boudo. Non cheri, m peye pou sa. Oh, siyati a, m peye. Donald se moun la, ou tande chyen an la, tande Donald vin lakay ou vin fè chyen nan pye w wi. Gon règleman pou sa wi. A menm chyen sa w ka fè nenpòt nèg mache vin la. Ooh, m t ap tou vann chyen an. M t ap tou vann li. Bon, si w ap rele l konsa, w ap pede mache avè l, ou ka fè nèg la mache. Cheri, se siyati m, cheri. Se siyati m. Se siyati m, cheri. Ah, Natacha Boudon, M depanse anpil kòb pou non an. M ka bay chyen an pote non m. Sinyati sa, bon, nèg la pa la ankò kite menm la se Natacha. Sinyati m, cheri. Le nom de mon chien s'appelle Jimmy Bourdeau. M fèk depoze Jimmy, Jimmy cela veut dire Jimmy pa ka anba paj la. Paske se mwen ki met yon kòd nan kou l, il est le chien de Natacha. Cela veut dire li mare nan kòd pa dèyè lakay la. Alors de quelle familiarité? Qui êtes-vous? Quel est votre titre? Pou vin anba la yon zuzu prentu tankou m, epi pou vin fè sa w fè a. Gade, bese ranmase l. Bese ranmase l, a men w, a pye w, jan w kapab, figi w, bouch ou, sa w sot lage a. Epi sa, se pa jan zuzu. Je viens d'entrer chez moi, m sot kondwi chyen m. Paske chyen an non sèlman kout epi l gwo. Alò m pa vle pou l sanble yon chyen ki pwatchòkò. M pa vle pou chyen an pwatchòkò. Epi m di ban m degaje m pou m kapab al mache avè l pou l ka fè dayèt, pou l fè ladiyèt. Se mon chyen, li gen 16 marenn, 16 parenn. E lè m ap fè fèt chyen sa a, e pa nenpòt moun k ap ka fete fèt sa a. Paske se yon fèt ekstraòdinè. Kounye a la m fin enjoy soti a chyen m. Oh, m wè moun nan. Li gon foto, m wè kiyès. Ok, m wè ki moun kounye a. Menm si moun nan bay love, m gentan konnen w, m gentan wè w. Podyab. Podyab. Oh wow, podyab. Ki vle di, egri ap toujou megri, m ap avanse. Natacha te mennen lòt zuzu a al mache paske li son zuzu ki kout epi ki gen gwo vant. But la différence, il parle français. Il parle français et en anglais. Alò, m te mennen chyen an mache, son non Jimmy, pou tout marenn yo ki fèk monte, ansanm avèk tout parenn yo. M te mennen chyen nou an al mache, m fè l bwè ti dlo, epi m di l repoze l dèyè a. Oh, ce fut un grand plaisir d'être avec vous tous ce soir. M sot mennen chyen an al fè ti mache, egzèsis, comme à l'accoutumée chaque après-midi. Epi m deside monte live, live, pou m enjoy ansanm avèk 3000 moun. 3000 zuzu. 3000 zuzu ki renmen m, san konte 95 000 ki anba paj les fans cachés de Chachou pou yo vin deguste de bonnes choses. Yon live santi bon, comme à l'accoutumée, comme d'habitude. Yon live de poids, de qualité, et yon live qui n'est pas comme les autres. Sur ce, m ap mete yon bémol. M ap di bonne soirée à vous tous. Deuxième jour de la semaine, aujourd'hui à lundi. N a wè demen si Dieu veut, mercredi 10 heures, pou yon lòt live splendide ki pli bèl. Bonne soirée à vous tous. Bisous tout le monde. M ap mande tout zuzu ki anba paj mwen an, including makomè m yo, pou yo fè ekran wouj, ban m anpil kè, anpil love. Fè m santi m byen, fè m santi m ap respire yon bagay ke m, oh my God, m santi yon bagay siblim e dyabolik an menm tan. Pandan ke n ap plen m a love, plen m a lanmou, Wi, se mwen li ye. Li pa de, li pa twa, se mwen menm. M pa bezwen anonse ke m ap live. Tou bònman, depi m monte live, fò gen 3, 4 mil moun ki monte. Je suis la force. Ya. Fanm zuzu a, ki gon ekip zuzu. Les zuzu en action. Jimmy ap di nou, bonne nuit, Jimmy, mete l, mete kòd nan kou l. I put leash in his neck. I put him in the back. Yeah, that's my dog. I put the leash on his neck so he could be on the back.